Beauté Haïti, sa k ap fèt? Donk jodi a nou kanpe toujou, nou avèk de bèl medam. Nou pral pale avèk medam yo pou nou konnen orijin medam yo, kiyès yo ye e kisa yo fè k ap fèt. Medam, bonswa, se yon plezi pou mwen avèk nou jodi a. Bonswa. Mwen se Roday Batista Louis, jounalis kominikatè, blogè egalman. Donk mwen avèk Kelito, mwen rankontre nou la, se yon plezi pou m konnen kòman nou santi nou e ki kote nou soti pou nou tonbe la. Kiyès nou ye? Prezante nou pou zanmi yo. Anfèt, mwen se Mikerline, mwen se moun Petyonvil. Mwen vin Kanperen pa rapò avèk etid mwen. Ok, e ou menm, bèl blak, dawon nwa. Ankò, bonswa. Bonswa. Mwen se Akenta, mwen se moun Pòtoprens, pi presizeman Kafou. E m rezon ki fè mwen vini isi, se pou la menm choz, kòm elle avait déjà mentionné. E pou etid mwen, epi mank de sekirite. Se sa. Trè byen. Donk, jodi a nou nan Kanperen. Ki valè tan nou genyen nan Kanperen? Mwen ka di, 4 an a 5 an. Nou tou lè de genyen 4 an Kanperen? Non. Ok, ou gen 4 an Kanperen, e ou menm? Prèske 2 an. Prèske 2 an. Donk, medam, nou sòti Pòtoprens, e youn se orijinè de Jeremi, e ou menm ou se orijinè de Cap Haïtien. Donk, kounye a, ki diferans ou fè antre kapital la, Okap, e Kanperen? M ap kòmanse avèk Dyaman Nwa. Mèsi. Diferans la li trè senp. Donk, Kanperen se, menm jan ou konn abitye di l la, se ti kote apa. Li parèt enpe kalm, kòmsi ou pa tande twòp bri nan. Poukisa l pa totalman kalm? Ok, totalman kalm. Mèsi. Se yon kote ke m vrèman apresye. Moun isi, yo, kòm m te ka di sa, yo apresye moun, yo renmen moun. Kwa dòt? Gen anpil bagay, gen anpil bèl bagay Kanperen. Ok, donk kounye a, moun k ap gade w yo, si gon mesaj ke w te ka lanse pou motive yo vin vizite Kanperen, oubyen vin viv Kanperen, kisa mesaj la t ap ye? M panse ke yo ta sipoze fè tout mwayen ki posib pou yo vini paske Kanperen se yon ti kote apa. Pa di m se dènyè fwa m ap rankontre w, pa di m tou aprè ane a w ap kite Kanperen. Non, sa p ap fèt. Mèsi bokou. Kounye a, kite m rive sou dyaman k ap briye a. Dyaman, ou Kanperen, ou se orijinè de Jeremi. Ou pase Pòtoprens e kounye a ou vin viv Kanperen, deja 4 lane ap viv Kanperen, kòman w santi w nan Kanperen? Bon, pou mwen, se yon bèl bagay ke m ap viv Kanperen, paske non sèlman li se yon kote ki kalm, epi ou sikile jan w vle, epi tou gen lòt bèl bagay toujou. Oh, bat bravo pou sa. Ou jwenn bèl rivyè, bèl pyebwa lè w ap gade peyi an, sa fè bèl anpil. E gen bon moun tou, gen bo gòs, W ap jwenn bon moun, w ap jwenn bon manje pou manje, bon manje peyi. E anplis gen le recul isit la. Depi w pale de Kanperen, ou wè nati. Ou wè nati. Waw! Depi w pale de Kanperen, ann di sa ansanm, depi w pale de Kanperen, ou wè nati. Donk, medam, mèsi paske nou aksepte pataje nou ti videyo sa, pataje ti enfòmasyon avèk nou. Donk, kounye a, si yo ta pwopoze nou pou viv nan yon komin oubyen nan yon vil nèt pou nou rete la, pou nou sedantè, ki kote nou t ap chwazi? Jeremi, Okap, Petyonvil? Kòm nou deja la, e nou ka chwazi Kanperen, paske mwen renmen vibe la, mwen renmen jan moun fonksyone. E pou ou menm Kapwaz? Li t ap Kanperen. Li t ap Kanperen! E si yo t ap di w chwazi yon bo gòs, ki kote ou t ap chwazi l? Li t ap Kanperen. Medam, mèsi, se te yon plezi pou nou te pale avèk nou. Pa bliye, se Beauté Haïti. Beauté Haïti. M te kontan pale avèk nou. Bon aprèmidi. Mèsi. Mèsi bokou. E si n ta.